Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou chak zanmi Enfo Vwayaj TV yo, kòman nou ye? Mwen espere pa la gras Bondye nou tout trè byen. Ebyen nan moman sa nou pase pou nou kapab founiw enfòmasyon e pote kèk ti detay nou konnen kap bon pou ou, paske ou konnen sou chanèl sa nou jire nap pote tout enfòmasyon kap bon pou ou e objektif nou se edew avanse. Ebyen ou menm nan yon sèl fason ou kapab ede nou avanse tou, se abòne avèk chanèl la epi bay yon like epi pataje videyo nou yo ak zanmi fanmi ou yo afin ke enfòmasyon nou yo kapab rive jwenn tout zanmi ki genyen nesesite yo. N ap salye tout nouvo abòne nou yo. Nou remèsye w dèske w chwazi abòne avèk chanèl la, kontinye pataje videyo nou yo. E ou menm ki apèn rive sou chanèl la, pa soti sou chanèl la sanw pa abòne avèk chanèl la. Lèw abòne epi ou bay yon like, YouTube rekòmande chanèl la pou plis zanmi epi enfòmasyon an rive jwenn plis zanmi fanmiy nou yo. Ebyen nou vini jis pou nou kapab pote yon eklèsisman pou ou sou sistèm anbasad Meksik la an Ayiti pa rapò de mesaj ke m jwenn nan men zanmi m yo ki di m ke yo genyen difikilte pou yo kapab antre sou sit sou vrè sit anbasad Meksik la an Ayiti. Ebyen zanmi m si w gen difikilte sa tou zanmi m ebyen vin wè ansanm avè m kòman w kapab antre trè fasil sou sistèm anbasad Meksik an Ayiti a sou vrè sit la. Ebyen, w ap antre sou Google. W ap antre sou Google, w ap ekri Embajada Mexico Haiti. Lè w fè sa, w antre sou Google, ou ekri li, ebyen w ap vin sou premye sit la anba isit la ki se Embajada de Mexico en Haiti, w ap klike sou li. Ou klike sou li. Epi lè w klike sou li zanmi m, l ap vini ansanm avè w dirèk sou sistèm sa. Ebyen, kisa w bezwen? Ou menm ou bezwen enfòmasyon sou kesyon viza anbasad Meksik an Ayiti, se pa sa? Ebyen w ap gade ansanm avè m la nan ekran an, la make Embajada Section Consulado. Ebyen w ap vin klike sou seksyon Consulado. Lè w klike sou seksyon Consulado, l ap ba ou plizyè enfòmasyon. Men piske se sou viza ou bezwen, w ap al klike sou viza a zanmi m. Ebyen lè w klike sou viza a, li ba ou nan ki lang ou vle enfòmasyon an. Èske se fransè, èske se espanyòl? Ebyen w ap vini, si se fransè w ap vin klike sou fransè, si se espanyòl w ap klike sou espanyòl, si se kreyòl, se kreyòl nou pale ayisyen nou ye, w ap klike sou kreyòl. Ebyen lè w klike la sou kreyòl, l ap pote tout enfòmasyon w bezwen osijè de sistèm randevou pou viza Meksik an Ayiti a. Ok. Egzakteman. Èske w wè? Kounye a li vini sou, li pote enfòmasyon an pou mwen an kreyòl. Ebyen, relasyon esteryè Meksiko. La se sou sistèm kote yo ba w tout enfòmasyon an kreyòl kote ou bezwen sou sit la pou pran randevou epi w ap jwenn tout enfòmasyon ki tip de viza ou kapab pran antanke Ayisyen. Premyeman, ki sa l di? Anbasad la di tout randevou yo pran sou sistèm sa. Sistèm sa rele My Consulado. Tout randevou yo pran sou sistèm sa, zanmi m. Epi, ki sa l di ankò? Tout pwosesis n ap fè yo pou viza yo oubyen pou legalizasyon dokiman oubyen pou randevou, n ap kapab pran sou sistèm sa. Wè, men sit la. Se sit sa w ap gade ansanm avè m sou ekran, se sit la. Pa bliye tou, demen vandredi k ap 29 novanm 2024 la, apati de 6 è 30 nan apremidi nan lè Ayiti a, sistèm nan ap rete ouvè zanmi m. Si w te gentan kreye yon kont, ou mèt rete a la dispozisyon pou w kapab pran randevou pa w la. Wè, w ap gade la ansanm avè m sou ekran an, w ap gade sou ekran an, disponiblite pwochen randevou 29 novanm 2024 la, apati de 6 è 30 nan lè Ayiti a jiska 7 è pil nan lè Ayiti a, nan lè apremidi, diswa. Alò zanmi m kisa yo di? Enben si w te genyen kreye yon kont ou kapab prepare w pou pran randevou pou viza Meksik demen vandredi k ap 29 novanm nan. Randevou a li pèsonèl epi li gratis se sa anbasad la di. Enben ou menm ki bezwen konnen ki tip de viza wè lè w desann Lè w desann paj la, w ap wè ki tip de viza w kapab pran. Wè, viza rezidans, viza rezidans, oubyen pou moun ki gen otorizasyon imigrasyon Meksik. Pa egzanp, moun ki gen otorizasyon Meksik, Meksik yo se moun ki gen fanmi Meksik, oubyen viza travay la tou, ou ka ou gen yon konpayi ki voye yon lèt travay ba ou, epi ou kapab pran viza travay Meksik. Si w genyen yon konpayi ki voye yon lèt ba ou, epi pou kapab al travay Meksik, ebyen si w gen moun Meksik li kapab fè pwosesis sa pou ou. Viza sa a li rele viza otorizasyon kon migrason Meksiko. La w ap gen otorizasyon sa a, ou kapab pran randevou pou al depoze pou viza travay oubyen regwoupman familyal. Gen yon lòt viza ankò, se viza pou rete kout. Viza pou rete kout la, lè m klike sou li, men sa l di. Ou wè? M klike sou viza pou rete kout la. Tout sitiyasyon yo bezwen yon viza, tout Ayisyen pou m di w, bezwen yon viza pou antre Meksik. Touris oubyen viza tranzit. Ebyen, ki sa di? Ki sa yo di pou viza tranzit? Yo di, nou kanpe aplike pou viza vizitè ak touris. A vle di Ayisyen nan moman sa a la pa ka pran viza touris pou Meksik. Men ou ka pran viza tranzit, ou ka pran viza etidyan, ou konprann, ou kapab pran viza etidyan. Ou ka pran viza tranzit, ou ka pran viza etidyan si ou pa gen yon moun Meksik pou fè regwoupman familyal pou ou, oubyen si ou pa gen yon moun ki pou voye yon lèt travay pou ou pou pran viza travay, ou ka pran viza tranzit, ou ka pran viza etidyan pou Meksik. Ebyen, ann klike ankò sou li pou nou kapab ki lòt tip de viza ankò. Viza sejan, a vle di sa yo pa enterese moun, se viza etidyan ou kapab pran. Ann rete pou viza etidyan, ki tip dokiman w ap genyen bezwen? Ki tip dokiman w ap genyen bezwen? W ap bezwen genyen pou pran viza etidyan. Pa bliye, kondisyon ou dwe prezante pou pran viza etidyan, premyeman, li se paspò ou, paspò sa a li dwe valab. Dezyèmman, w ap bezwen ranpli yon fòmilè. Ou wè yon kote ki make ble a, li pou w klike sou li, ban m klike sou li pou w wè, epi l ap voye w dirèk sou fòmilè a. Ou konprann? Ou wè, fòmilè sa a, zanmi m w ap gade la a, ou genyen pou w ranpli fòmilè sa a. Ou gen pou w ranpli fòmilè a. Depi w fin ranpli fòmilè sa a, w ap desann li, w ap enprime li pou jou randevou w la, pou w kapab prezante avèk li nan anbasad Meksik la ann Ayiti. Ebyen, lè w fin ranpli fòmilè sa a, se yonn nan dokiman ye tou, yon bout foto paspò, fon blan, w ap bezwen li, epi w ap bezwen orijinal sètifika Inivèsite Meksik la, si se yon etidyan, w ap bezwen li, ebyen, si w gen yon inivèsite Meksik ki ba ou yon bous detid, w ap bezwen yon sètifika sa a ki apwouve ke ou pral etidye Meksik. Epi tou, w ap bezwen non ou konplè avèk nivo zòn espesyalize ou chwazi pou al etidye a, ou konprann? Epi, w ap bezwen se tout lòt dokiman sa yo, lè w antre sou sistèm nan, san m pa fè plis detay pou videyo a pa long, w ap wè tout dokiman w ap gen bezwen. Men, pa bliye, genyen 2 dokiman espesyal w ap gen bezwen yo, e se valè kòb w ap gen bezwen. Ou dwe genyen yon deklarasyon kont bankè ak yon relve kont bankè 3 dènye mwa yo ki apwouve, ki genyen nan yon valè de 12,000 dola. Fò ou genyen l, paske se etidye ou pral etidye, oubyen ki se 1,665,700 goud ayisyen. Ou konprann? W ap genyen bezwen genyen kòb sa a pou ale etidye Meksik. Ou konprann? Viza a meksiken an, viza etidyan Meksik la, li se 53 dola ameriken. Ou wè, li pa chè. Ou konprann? Sa vle di zanmi m, depi ou gen yon bous detid, ou gen yon moun ki kapab fè w jwenn yon lèt nan yon inivèsite Meksik pou ale etidye, ou kapab pran viza etidyan. Pa bliye, nou byen presize sou sa nou sot di la a, zanmi m. Si ou pa genyen yon moun Meksik pou fè w jwenn yon lèt travay, pou pran viza travay, oubyen ou pa gen yon moun pou fè w jwenn yon lèt regwoupman familyal, ou kapab pran viza tranzit avèk viza etidyan, paske pou moman sa a, yo kanpe pou viza touris pou Meksik pou Ayisyen. Alò zanmi m, ebyen, si ou te santi ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou la yo satisfè ou, yo kapab satisfè yon lòt tou. Ede nou, pataje videyo a, epi bay yon like, pa sèlman gade videyo a epi kòmanse gade ou vire do ale. Ede nou. Nou pote enfòmasyon an pou ou kote ke ou kapab ta gen difikilte. Wi, ou te kapab gen difikilte pou antre sou sistèm nan, men nou jwenn enfòmasyon an, nou pote l pou ou, epi nou moutre w kòman pou antre sou sistèm nan. Ede nou pataje videyo a, epi avèk zanmi w sou gwoup Facebook, sou gwoup WhatsApp, epi bay yon like zanmi m. Epi lè w bay yon like, YouTube ap rekòmande chanèl la pou plis zanmi. Epi ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. W ap rete enfòme de tout enfòmasyon nou pote pou ou, epi w ap ede chanèl la avanse pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon pou nou pote pou ou, sa vle di w ap ankouraje nou. Ebyen si w se santi enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou a bon pou ou, ebyen deja abòne avèk chanèl la. Pa soti san w pa abòne epi bay yon like. Ebyen se tout sa nou te vin pote pou ou zanmi m. Pa bliye, ap gen randevou pou viza Meksik demen vandredi k ap 22 a. Si ke ou te bezwen, ou te kreye yon kont, pa bliye pou w pran randevou a fò w dabò ou te kreye yon kont sou sistèm nan, sou sit sa a w ap gade la. Sou sit sa w ap gade la a, fòk ou ta kreye yon kont sou li. Lè w klike sou li, l ap voye w la. Kote w wè m voye w la a, kote w wè l ale la a, l ap voye w la. Wè? L ap aktyalize, egzak. L ap voye w la dirèkteman. Sa a se yon kont mwen te deja kreye pou yon moun pa m. Se yon kont mwen te deja kreye pou li. Bon, m ap klike pou wè. Se yon kont mwen te deja kreye pou li. Ebyen, se sou sistèm sa a w ap antre pou w kapab kreye kont lan. Lè w fin kreye kont lan zanmi m, ebyen jou randevou a w ap kapab pran randevou a byen fasil. Ebyen zanmi m, mwen kwè enfòmasyon sa te bon pou ou. Se la nou rete ansanm avè w, pa bliye ou t ap koute nou sou chanèl Info Vwayaj TV. Moun ki t ap pale ansanm avè w la se Jean. Nou kite w la, nou va rankontre ankò nan yon pwochen videyo. Rete nan de bra Papa Bondye. Ciao, à la prochaine.